Bonjou, bonswa. Tout fanatik The Off Ok, Sousou Chat. Nèg sa w ap gade a la se The Off Ok. Nou konn misye fòkè anpil, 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 anpil. La m pral rive sou li ak gwo bout bèt. M pral di misye Joyeux Noël. M pral di misye Joyeux Noël. Mezanmi fanatik yo ede m wi, ede m. Nou konn misye pa jwe. Nou konn misye ka asasinen m. M ba sa bò la, men nan m konnen m p ap ka fè l anyen epi ti m ye. M pral rive sou li la. Nou konnen kameraman The Off Ok m ye. The Off Ok! Joyeux Noël! Ban m di w bagay. Sa w pral di m nan? Voye w, voye w. Voye w, voye m. Èske pa di m nan moun dò la? Bon, se kameraman pa m ou ye, e ou k ap travay pou mwen, poutèt sa w gen otorizasyon pou vin fè m nenpòt bagay. Granm maten an la. Ki otorizasyon m gen sou ou? Ou vin avèk bwa kamera w, m poko menm manje granm maten an la. Off Ok monchè, m pa di anyen pou gen diskisyon la monchè. Joyeux Noël non, Off Ok, Joyeux Noël. Ou sa fè m pa kraze w ansanm avèk kamera a? Wi. Paske kamera se pou nou travay. Sa se 1. E dezyèm bagay la m bezwen w pou travay pou mwen. Pa vre? Ou se kameramann mwen? Anben ok, m ap tande w. Pale byen. Ou wè modèl jodi? Wi. Pa di m Joyeux Noël ankò. Sa k fè pou m pa di w li an? Yo men, imajine w men. M pa ka viv Ayiti w ap vin di m Joyeux Noël men. Paske Ayiti m ap vin men, pa di m Joyeux Noël mèt la. Oh. Sa k fè sa? E pou w ale? Oh, a monchè men, m oblije ale mèt la. Si m pa ale, m ap nan diskisyon avè w men.